An avan? Ya. Jèjè fè yon ti avanse. Fè yon ti avanse. Si w gen yon kesyon w t ap voye ba ex ou jodi an, ki kesyon l t ap ye? Ex. Pwodui ekspire. Pwodui ekspire. A few moments later. Kamera mwen nan ale. Yeah, man. Yo, sa vle di, depi lè vant mwen fin gwo, m pa ka jwe foutbòl ankò. M te di w sa, e fò. Mesye, sa k ap fèt? Anfòm wi, baz. Yeah, anfòm wi, frè. Nou anfòm? Mesye, kòm dabitid, se yon bagay ke m toujou renmen fè. Mache sou plas yo, pou m wè kote m wè konpatriyòt mwen yo, pou mwen poze yo kesyon. M pa konnen si nou an mezi pou n reponn, paske m gen anpil kesyon ke m pral poze nou. Nou pa gen pwoblèm non, baz. Sa pa depan de kesyon, men nou pa gen pwoblèm. Mesye, kesyon an kisa l ye? Konsa tou li ka, bon, nou gen dwa pa an mezi pou n reponn, poukisa? Paske kesyon an se sou ex li baze. Sou ex? Sou ex. Ex li baze. Ou konprann? Li baze sou ex. Mesye, kesyon ke m ap gen, m pa konnen ki nèg k ap reponn avan. N ap reponn avan? Ya. Kameramann, fè yon ti avanse. Ban m fè yon ti avanse. Paske pou ex misye tande byen. Monchè, si w gon kesyon, si w gon kesyon ou t ap voye ba ex ou, kisa l t ap ye? Pa egzanp, kisa m vle di? Sa ka rive ou te gen yon ex, nou te ansanm, nou t ap viv byen, yon bagay ki pase, nou kite. Ou konprann? Mesye. Mesye, non, mwen renmen, non, mesye, mwen renmen fè sa. Mwen renmen fè sa, mesye. Mwen renmen fè sa paske ex yo, defwa, yo konn fè ti erè konsa tou, gen dwa se nou menm ki fè ti erè. Egzakteman, egzakteman. Mesye, kòm se ou k ap kòmanse avan, si w gen yon bagay, si w gen yon mesaj ou t ap voye ba ex ou, kisa l t ap ye? Yon mesaj, kit pozitivite, negativite. Whatever, jan l ye. Bon, monchè, Kameramann fè yon ti avanse pou ex misye wè ekspresyon vizaj li. Mwen ou bezwen fè m pa dòmi lakay m aswè a. Bon, nòmalman, sa m te ka di, man, m te ka di ex mwen ke m renmen moun li te ye an, man. Fanm fò ke li ye an, man, just pa chanje, man. Ah, sa vle di ex ou pa t fè w anyen. Se ou sanble ki te fè l. Non, an reyalite, man, li pa t fè m anyen. Li pa t fè w anyen. Ok. Donk, m renmen moun ke pa chanje, man, ke kenbe, ou wè sa m di w la. Stil moun li ye. Stil moun li an pa chanje. Ya. Ya. Ok. E avanse sou misye. Avanse sou misye. M pral poze w kesyon. W ap reponn de manyè pwofesyonèl oubyen jan w vle reponn. Si w gon mesaj ou t ap voye ba ex ou, kisa l t ap ye? Men avan m reponn ou kesyon an, m ta renmen mande w avan. Èske w gen kote pou ban m dòmi aswè a? Non. Paske gen kesyon. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Ex, ex. M a tout ti bagay mwen la. M pa dòmi lakay m aswè a. Ex, se yon bagay ki pase. Sa vle di, menm si madanm ou ap gade videyo a la, m panse l p ap fache. Bon, an reyalite, se. Ou konprann sa m di w? Ou pa mande m si m gen madanm tou. Hein? Non, m pa pale w de madanm, m pale w de ex. Ah, de ex. Ah, si w gen yon mesaj ou t ap voye ba ex ou, kisa l t ap ye? Monchè, si m ta gen yon mesaj m t ap voye ba ex mwen. Ex ou yo? Yeah. Ex ou yo. Ann ale. An primòdyal, m ta renmen swete l siksè. Siksè. E siksè paske li te byen trete m. Si li pa t byen trete m, jounen jodi an, pa t ap gen yon lòt moun ki t ap vin jwenn mwen. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, li pa t tiye m, li te pran swen m. Men, lè m di pran swen, se pa nenpòt pran swen. Fò m di sa tou. Li pa t ap ex mwen. Sa k fè l vin ex mwen, se yon nèg Gonayiv ki pran l nan men m. Sa w di m la? Monchè, ou konnen, monchè, monchè, m panse avè l anpil wi. M pa konn si se voye w, m pa konn si se Letènèl oubyen kiyès ki voye w. Non, non, non. Men fò m di w sa baz. Ex mwen m panse avè l anpil. Sa fè w panse avè l? Wè ex mwen baz. Ex mwen te gate m yon fason. Ti graten. Ti krèm pwa. Ou menm wi. A monchè, wè manje m apa. Men pou sa, pou sa sèlman. Non, non, m ap ba ou, manje m apa. Men, ti graten diri a. Ex mwen gon mòd, kòmsi li grate a kote bonm nan, li mete ti krèm pwa. Sa vle di moun ki, moun ou gen nan vo kounye a la, l pa fè sa. Baz, imajine w kounye a la wè mwen. Mwen menm, ex mwen te konn ap ban m de plat, ti graten. Kounye a wè m avèk yon moun, kounye a m oblije e zuzu m ap fè pandansetan. Epi zuzu m ap fè papa, epi lè m kite kay la, m fin manje wi. Nan machann maydad la pa gen. A men sa e defo monchè. Antouka, sa pa defo monchè. Sa vle di wè sa? M pa janm ka bliye ex mwen. Monchè, m pa konnen, m pa konnen si ex ou ap gade videyo sa. Asi ke misye, m pa konnen. Antouka, cheri ex, my ex. Antouka, ou te byen trete m. Antouka, misye sonje w anpil. Men, yonn nan bagay misye di, se paske li di konsa ke ti graten yo, ti, ti. Non, li te gate m sa. Li te gate w, wi, sa sèlman. Ti krèm pwa yo. Ti krèm pwa sèlman. Paske sa ou pa, wè de nos jours, ou pa jwenn bagay sa yo nan men nenpòt fi. Ou wè fi m avè l la? Imajine w baz. E ex mwen, ou wè jan l te konn trete m, jan m fèk sot di w la. E pandansetan, moun mwen gen la a, lè l fè manje a, e sitou diri yo, ou konn sa l fè? Depi manje a nan fin kwit, sa l fè? Blou! On gode dlo l pran l lage nan graten yo. Sòs pwa, bonm pwa, blou! Li lage l ladan. Lè konsa kè m ap rache men m pa ka di anyen pase gon estanda pou kenbe. Non, gon pwoblèm tou pase si ou ka di moun nan sa w vle tou. Non. Ou ka di moun nan sa w vle, dayè se madanm ou. Gon standa, gon standa fòk ou kenbe tande papa. Wè ex la, nou te tèlman, tèlman alèz, m pa konnen konsa ankò. Pa t gen sekrè. Men imajine w, gade m. Sa vle di yon ti graten ki ba w pwoblèm konsa menn? Baz, fè respè tande baz. Antouka. Baz se nan graten an, tout krèm manje a sere tande papa. Antouka m pa konn si madanm misye ap gade videyo a. Sa vle di. Si w pa t konn sa w konn sa jodi a. Sa vle di. Krèm, krèm graten an, krèm sòs pwa, por favor, kite l pou misye. Sa vle di gen dekwa pou m pase avèk ex mwen. Ex, cheri doudou, ou la, ou pap janm efase. Poko gen moun ki fè travay ou fè cheri. I love you. Yeah. Poze bout kesyon. E ou menm? Se l ap poze bout kesyon. Yo, m te anvi di sa tou kòmsi misye pa t gen ex tou li menm. Yeah, yeah, m gen ex. Donk sa vle di si ta gon bagay lakay ex ou ki toujou fè w panse ansanm avèk li jiska nos jours, se kisa l t ap ye? Ou di mwen si ta gon bagay kòmsi w t ap repwoche ex ou de kisa w t ap repwoche l? Èske lè santi l cho? Èske m mèt reponn? Èske m mèt reponn? Èske m mèt reponn? Oh, fò w reponn monchè. Yes, m te gen ex. Ok. Yes, m te gen ex. E ki mesaj m ta voye ba ex mwen? E mèsi paske w te nan vi m. Ok. Mèsi paske avè w m aprann anpil bagay. Tou senpleman sa. Anyen ankò. Misye entèlijan, gade jan l reponn. Entèlijan li. Se pa se swa. Non, paske. Ebyen ex mwen, si w ap gade videyo sa, m a di w ke m te dezole.